Bonjour tout moun, se frè pa nou an, frè Getchin ki tounen ankò pou kontinye avèk seri de refleksyon konsènan la volonté de Dieu dans notre vie. Dènyèman, nou te reflechi ansanm avèk ou sou fason lè n ap lapriyè pou yon moun, nou bezwen ajoute, Senyè, si se volonte w pou geri moun sa a, se pa paske Bondye pa vle ba w sa w mande a ki fè Bondye pa Bondye. Bondye rete Bondye. Pa chite tande. Pa chite tande byeneme, rete lakay Bondye. Priye yon lòt fason epi w a ban m nouvèl. Bondye se li menm ki gen kontwòl lavi nou, mande l pou l fè volonte l nan priyè ke nou fè a. Jan m te anonse nan nimewo anteryè lan, nou te di ke nou fè yon konsta. Kisa l ye? Nou remake gen anpil jèn fi, jèn gason, ban m di de manyè jeneral, gen anpil moun ki aspire a marye, a fè vi yo, men yo poko fè sa. Jounen jodi a, nan refleksyon ke nou pral fè, n ap konsidere 2 pwen. Premye pwen an, se dyab rasyal. Dezyèm pwen an, se ansanm de kritè ke nou kapab genyen pou nou jwenn yon moun. An nou abòde rapidman premye pwen an, asavwa, dyab. Dyab pa vle moun fè sa ki bon. Dyab ta vle pou n ap viv mal. Dyab ta vle pou n ap viv an deyò de la volonté de Dieu. Dyab rasyal konn bay moun defi. Dyab rasyal konn di moun ou p ap marye. E dyab konn anpeche anpil moun marye. Kite m di w maten an, byeneme. Si le Christ vous a franchi, vous êtes libre. Ou lib. Satan pa ka kanpe devan w. Ènmi an pa ka ba w defi. Si w gade w ou rete nan santifikasyon, w ap fè sa Bondye mande, e ou vle marye, ou wè se yon ènmi ki kanpe devan w, ki ba w defi, pran sak ou. Lage w devan Senyè a. Priye Senyè a. Lamante devan Senyè a. Bondye ap ba w viktwa. Paske, Jezi Kris te di sa wi, tout pouvoir m'a été donné dans le ciel et sur la terre. Ebyen nou menm tou kretyen nou gen pouvwa sa. Nou lib, Satan pa gen pouvwa sou nou ankò. Se al kote Bondye pou Bondye li menm aji pou nou, pou li mete dyab sa nan wòl li. Bondye dakò pou nou marye. Bondye vle pou nou marye. Li nan volonte Bondye pou ou marye, pou ki soti nan sitiyasyon e mal sa a. Byeneme, ale kote Bondye. Priye Bondye. Chase bagay sa. Jene epi w ap wè bagay yo ale pi byen. Dezyèm pwen an se ansanm de kritè ke nou kapab genyen ki ka konstitye yon obstak pou nou pa jwenn yon moun pou nou fè vi nou. Mwen menm m pa wè ke li yon pwoblèm si ou ta gen yon fèy blanch epi ou ekri yon pakèt bagay ladann pou di men kijan pou moun nan ye. Pa egzanp, ou ta di fò nèg la gon nen pwenti, fò nèg la gen gwo lestomak, ou konprann? Fò fi a li menm li gen long cheve, dèyè l gwo, ou konprann? Yon ansanm de kritè ke nou kapab mete sou yon papye. Pou mwen menm, m pa wè gen anyen nan sa. Men kote ke li kapab poze pwoblèm, kritè sa yo, ansanm de pwen sa yo ke n ap mete nan papye a, èske nou fè l avèk Bondye? Èske nou deside avèk Bondye? Paske anpil fwa, byeneme, nou gen yon moun tou fèt nan tèt nou. Jèn fi a gen yon nèg tou fèt nan tèt li, jèn gason an gen yon fi tou fèt nan tèt li, e si moun nan pa jan li nan tèt nou an, nou p ap avanse a moun sa. Byeneme, se pa sa w vle a k ap fèt non. Se sa Bondye vle pou ou a k ap fèt. M ap di w sa avèk tout senserite. Si w pa ouvri kè w pou kite Bondye fè volonte l nan lavi w, w ap wè jou ap pase, tan ap pase, ou p ap jwenn moun sa ke Bondye sere pou ou a. L ap rive ke ou ka fè eksperyans vre. Ou ka renmen avèk entèl. Ou ka renmen avèk entèl. De twa jou, de twa mwa, apre sa relasyon an kraze, ou gaspiye tan w pou gran mesi. Mezanmi, fè kritè yo avèk Bondye. Ou ka di, Senyè, m ta renmen pou m gen yon mari tèl jan, tèl fason. Senyè, m ta renmen pou m gen yon madanm tèl fason. Èske l nan volonte w? Pa neglije modèl de priyè Jezi Kris ba nou an, byeneme. Pa neglije l. Jezi Kris, notre divin sauveur, notre modèle, li ba nou kijan pou nou priye. Nou bezwen swiv Jezi. Nan chwa n ap fè yo, nou bezwen swiv Jezi. Jounen jodi a, gen anpil moun ki nan relasyon amourez, yo pa konsilte Bondye, se afè yo y ap fè. Nou kite zye nou ap mennen nou. Nou kite santiman nou ap mennen nou. Sèlman, nou neglije Bondye. Ou pa wè ou pran echèk anpil? Ou pa wè jan w ap soufri? Se paske ou manke, ou pa vle, ou pa deside kite Bondye fè volonte l nan lavi w. Lè Bondye gen kontwòl lavi w, byeneme, w ap wè tout bagay ale byen. Byeneme, ou menm ki aspire a marye, ou menm ki vle marye, ki poko marye, fè yon tchèkòp pou wè. Gade pou wè èske se ènmi an ki anpeche w marye. Si se ènmi an ki anpeche w marye, pran sak ou al kote Bondye. Lamante devan Senyè a, chase baka sa, paske ou gen pouvwa sa, ou gen otorite sa. Si se ansanm de kritè ou yo ki anpeche w jwenn yon moun pou fè vi w, ou bezwen pase men ladan. Fè kritè yo ak Bondye. Fè kritè yo avèk Bondye. Li enpòtan, byeneme, pou fè sa. Kite Bondye fè volonte l nan lavi nou. Kite Bondye fè volonte l nan lavi nou, byeneme. Priye, pale ak Senyè a, di l fè volonte l nan lavi nou. Bondye beni nou.